Hein? W ap di non, men y ap lè yo ba w entèvansyon, y ap di non, e pa mwen, m pa entèvansyon ki pèdi. E pa mwen. W ap pa mwen, w ap bay li. Non, mwen menm, ou gen dwa di a men misye pa bon. Oh, m pa konn bagay konsa non mwen menm. Mwen menm m avè l. A prete l prete li. M pa. Lè yon nèg ap vin nan tounaj. Mwen po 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 w ap pran m a tout. Mwen ap di pou mwen, li pa prete tèmòs non. Non, m pa prete moun anyen non. Non, non. Tande, kòmè. Se feyton e sa l mande. Ah ben ok, misye te pran tèmòs la, bagay sa, èske w pa pèdi yon tèmòs? Non, m pa pèdi anyen. Ap di a men nou pote pou nou. Non, pa met bagay la la non. Ou pa vle pran l nan men yo. Pa mete l la non. E anba karès, ou konprann? Pi l pale eskiz, pi l bagay. Kounya la lè w fin pran l, kounya la w ap di anben e li menm ki malad la. Non, ou mèt ale, l ap oke wi. Ou konprann? Li mèt ale avè l, l ap oke. Ki lè l ta prale li la. Li pase men pran Mimi nan la. Te kwè m te deside. On seri vòlò wi. Mwen si 70 sa ap gentan fèt. Mwen YouTube la pa bon depi yè menm epizòd la. M panse l t ap gentan fè l. Lè m al verifye maten, m panse l t ap gentan fè l. Ou pa fè 70 K Dodo. 59 moun ou manke la Dodo. Men ou pa yo te se ki L pa 70 non. Men sa genlè e kèk figi moun ki manke lage la Dodo. Figi kiyès nou bay la? Chawa. Nou parèt ase. Ay moun yo renmen lam